Tim Tim, bwa chèch, depi w tande sa, se ke w konnen tout timoun gon bòl akasan oubyen yon bòl patat alèt nan men yo. Jodi a m pote yon patat ki ekstraòdinè pou nou. Yo rele li patat mov. Patat sa a, yo di moun ki manje l viv jiska 100 tan nan peyi moun ki manje l. Ebyen, li bon pou anpil bagay, dyabèt, kolestewòl, enflamasyon et tant d'autres. Men li rar e yo di li yon ti jan chè. E pa yo di non, li chè menm. Ebyen, m te gen opòtinite pou m achte l. Lè m di w sa, se bon nan bouch. An pasan, m reyalize, wè kijan lèt la fè krèm. M reyalize machann ki te konn ap vann krèm lèt bèf yo. E pa lèt bèf non, lèt an poud yo te konn bouyi ba nou. Paske l ban m menm gou an. Men patat lan jis, gou an jis diferan. Gou an jis espesyal.